Fanmi m yo, kouman nou ye? Byenveni nan dezyèm klas savon an. Makomè Beya te pran ti reta, nou konnen te gen yon pakèt aktivite ki t ap fèt, men nou retounen, pwomès se dèt. Alò, nou rantre danble nan klas nimewo 2 savon an. Jodi a, nou pral pale de engredyan ki pral rantre nan fabrikasyon savon an. Bon, nou pati. Jan nou te di avan, nou deja konnen ke yon savon, yon vrè savon, se yon reyaksyon chimik ant yon matyè gras avèk idroksid de sodyòm. Ok. Lè nou pale de matyè gras, nou pale, li kapab lwil, li kapab bè. Tout lwil ka fè savon, e depi se matyè gras li ye, li ka fè savon. Kounye a la, eleman enpòtan pou nou toujou sonje, se 2 engredyan kle sa yo, ki se matyè gras la avèk idroksid de sodyòm. Bon. Lè nou di idroksid de sodyòm, men egzanp lan. Ok? Sa se yon galon d'idroksid de sodyòm. Now, lè w achte li, bò isi a, yo rele l an anglè sodium hydroxide. Ok? Li an gren. Ok? Gen, an fransè, yo rele li caustic soda. Sa vle di ke, depandaman de peyi w ap viv la, w ap kapab wè, la, w wè l make de bagay. W wè l make sodium hydroxide, epi w wè l make caustic soda beads. Sa k fè yo rele l beads, se paske se yon pakèt de ti gren tou piti ke l ye. Ok. Sa vle di ke lè w pran sa a, ou melanje l avèk matyè gras la, se li menm ki ba w savon an. Se reyaksyon chimik lan ki vin ba w savon an. Kounye a la, an nou pale de lwil yo. Bon. Jan m di la la, tout lwil ka fè savon. Tout depan de ki tip de savon ke w ap eseye reyalize a. Ok? Pa egzanp, lwil doliv, w ap wè majorite moun k ap fè savon itilize lwil doliv. Lwil de mang, lwil zaboka, pardon. E jojoba, sunflower, ou konprann, tout kalite, coconut oil, lwil de kokoye. Ok? Kounye a la, lè w ap fè savon an, sa k pral enpòtan se konnen, ok, ki jan de lwil ke m pral itilize pou savon sa ke m pral fè a la. Ok? An nou pale de lwil doliv pa egzanp. Lwil doliv se yon lwil ki trè nourisan pou lapo. Se fonksyon l sa. Nan yon savon, li nourisan. E li trè dou kòm lwil. Se sa k fè ke si ke w ap itilize, si ke w ap prepare yon savon, an nou pran pa egzanp pou yon bebe, ok, li rekòmande pou sèvi avèk lwil doliv. Ou kapab sèvi avèk 100% lwil doliv pou yon bebe, pa egzanp. Ok? Sa se fonksyon lwil doliv la, se yon lwil ki nourisan. An nou pran pa egzanp kokoye, lwil de kokoye. Lwil kokoye a trè trè popilè nan fabrikasyon savon. Poukisa? Se paske fonksyon nimewo 1 lwil kokoye a, se paske li fonksyon l se pou l netwaye po a. Ok? Alò, ou pa kapab pran l a two gran kantite. Eseye evite depase 20%. Lè w ap fòmile resèt la, evite depase 20% paske, byen ke fonksyon l se pou l netwaye po a, si w itilize twòp tou, li ka vin ba w yon savon ki dry. Sa vle di ke se yon savon ki tèlman netwaye po w, li seche po a. Alò ou pa bezwen sa. Lwil de kokoye, li vini solid a tanperati anbyant. Ok, m montre yon egzanp la. M gon gwo bokit, ok. Wè? Li di la. Alò, se sa k fè, fò w fonn li anvan w fè savon an. Kounye a la, m ap montre w yon ti piti ki la. Wè, kijan l likid? Sa vle di lè l fonn, li vin likid. Ok? Bon. Sa se pou lwil de kokoye a. Ou kapab itilize, pa egzanp, pou fè savon, ou kapab di n ap itilize mantèg. Ok? Mantèg tou, li solid a tanperati anbyant, men lè w fonn li, li vin byen klè, menm jan avèk lwil kokoye a. Yon bagay enpòtan pou konnen an se ki a trè a mantèg, mwen menm mwen renmen sèvi a mantèg lè m ap fè savon pou kay la. Men menm mwen pa sèvi avèk li lè m ap fè savon pou vann. Poukisa? Paske brand pa m nan, konpayi pa m nan, nou fokis sou savon ki idratan. Mantèg pa on lwil ki idratan pou lapo. Alò, mwen menm, lè m ap fè savon pou lan kay, mwen itilize l poukisa? Paske m renmen teksti li bay savon an, epi mantèg ba w on savon ki di. Ok? Men, pou vann, pou brand pa m nan, mwen pa itilize mantèg paske mwen bezwen ke savon ke m ap vann yo idratan pou lapo. Alò, si w deside itilize savon mantèg, menm si m ap fè l pou kay la, mwen melanje li avèk lòt lwil pou ede, paske m konnen ke lwil mantèg la pa idratan. Ok? Gade, montre w youn. Ok? Vwala. Ok? Wè make lard an anglè, mantega an espanyòl. Alò, depi w wè mantega, ou gentan konn se mantèg. Ba, mwen, m renmen sèvi avèk li pou kay la. Men, jan m di a, li pa idratan. Se sa k fè lè m ap sèvi avèk li, mwen toujou melanje li avèk lwil doliv. Ok? Oubyen nenpòt lòt lwil ke m gen sou lamen. Ok? Pou ede mwen un petit peu, paske m deja konnen ke m p ap jwenn idratasyon ke m ap chache a lan mantèg la. Ok? Sa montre nou lwil doliv la. Bon. An di a ou ka fè savon ak nenpòt lòt, tout lwil ki egziste. Kounye a, yon lòt lwil ankò ke m genyen, se yon lwil de palm. Ha! Again, se yon lwil ki trè di a tanperati anbyant. Se sa k fè lè w ap fè savon an, fòk ou fonn li. Ok? Men lwil de palm lan, li menm jan avèk lwil kokoye a, l ap ba w yon savon ki di. Se yon lwil ki trè popilè tou lan fabrikasyon savon. Li trè, trè, trè bon tou lè w ap fè savon. Li ba w yon savon ki di tou. Alò, si w gen yon resèt ke w ap fè, w ap mete, si m ap mete lwil de palm, mwen p ap mete kokoye. Ok? Paske m pa vle pou savon an vin twò, twò, twò di pou l kraze. Alò, chak lwil sa yo, gon pousantaj lan fòmilasyon savon pou pa depase. Si, sou depan de objektif lan. Si w mete twòp, egzanp, si w mete twòp kokoye, li pral ba w yon savon ki dry. Si w mete twòp palm, ke savon de palm nan, li pral ba w yon savon k ap kraze. Alò, fò w evite. Se sa k fè ke mwen toujou ankouraje nou, anvan ke ou rantre danble lan fè savon, li bon pou edike tèt ou, pou kapab konnen kisa pou fè ak kisa pou pa fè. Se sa k fè, m toujou rekòmande liv. Pou n achte liv, pou n li, pou nou konnen kisa, sa n ap fè a, sa l ye. Paske pa bliye, fè savon se yon syans ke li ye, e se pa bagay pou pran a la lejè. Ok. M kwè nou pale de lwil deja. Kounye a la, lòt grès ke w ka itilize apa de lwil, jan m di talè a, tout lwil ka fè savon. Lwil de canola, canola oil, ka fè savon. Lwil mayi, lwil mayi bon, bon savon tou. Ou konprann? M fè savon ak tout lwil. Ok? Kounye a la, chak matyè gras, chak lwil genyen yon bagay yo rele nimewo de saponifikasyon. Sa vle di ke chak lwil genyen yon kantite espesifik de idroksid de sodyòm ki ka transfòme l an savon. N a rantre nan done sa yon lòt lè. Kounye a la, apa lwil, ou ka itilize beurre. Beurre de mangue, beurre de karite, beurre de cacao, tout sa yo se beurre ou kapab itilize alèz. Ok? Yo rele yo shea butter, sa k rele beurre de karite a, mango butter. Ok? E m genyen coco butter, sa ki kakao, beurre de cacao. Oh, bagay sa yo trè bon. Kounye a la, lè w ap mete beurre la, pa bliye bagay sa yo vann chè. Kounye a la, ou pa prale plen l. Ok? Beurre a. W ap balanse resèt la. Ok? Tout depan de rezilta w ap chache a. Ok? Kounye a la, ann tounen nan lwil, pa egzanp. M te di n talè a ke si w ap fè yon savon pou bebe, pa egzanp, ou kapab itilize 100% de l'huile de olive, paske li se yon lwil ki trè dou. Ok? Yon bagay pou konnen tou, lè w ap itilize lwil doliv, lwil doliv la, paske si w fè yon savon ki gen 100% lwil ladan l, li pral ba w yon savon ki trè mou, ki pral pran yon pakèt tan pou li vin di. Ok? Se sa k fè w lè moun ap fè Castile soap, bon, sa Castile soap la se 100% lwil doliv la, li pran yon pakèt tan. Gen mwayen pou fè l pran mwen de tan, sa se lè w rantre nan savon an pwofon, men pou bay yon ide, m tou di nou sa an pasan. Ok? Sa vle di ke la, jodi a, nou pale de lwil ki rantre nan fabrikasyon savon. Sètadi nenpòt lwil. Kounye a la, apa de de matyè enpòtan sa yo ki se matyè gras la avèk idroksid de sodyòm nan, apa de de bagay sa yo, gen lòt bagay ankò ke w kapab ajoute lè w ap fè yon savon. Nèspa? Nou konnen m ap fè savon, mwen mete kafe. Ok? Sètadi tout bagay sa yo genyen fonksyon yo, yo ranpli. Lè w ap fè savon, ou ka ajoute yon ti kafe. Ou konn wè tou lè m ap fè savon, mwen ajoute avwàn. Espesyalman lè m ap fè savon mantèg sa yo, m tèlman konnen ke mantèg pa yon bagay ki idratan, ou wè m mete avwàn ladan l. Tout sa se pou ede. Tout savon Majeste fè, tout savon ke mwen fè, konpayi Makomè Beya, ki se Majeste, tout savon ke nou fè yo, yo tout genyen avwàn nan ladan l. Ok? Ou gen dwa fè savon tou, ou wè m mete lèt. Ok? Ou gen dwa fè savon tou, mwen mete ji ladan l. Se pa espesifikman, se pa fè kawòt, savon kawòt, w ap wè m mete ji kawòt la menm ladan li. Sa di ke sa se yon likid. Tout sa yo rantre lan pèfeksyone savon an. Kounya la, pandan m ap panse a sa, lè w pran idroksid de sodyòm nan, se pa konsa jan l ye a, ou pral mete l nan grès la. W ap dilye l dabò nan dlo. Ok, kounya likid la lè l fin byen dilye, kounya la ou kapab mete l nan lwil ou. Lè nou rantre lan pwodiksyon savon an menm, n ap fè demonstrasyon pou kapab wè sa. Alò m di nou sa an pasan. Ok, kounya la nou pale de lwil, nou pale de idroksid de sodyòm, nou pale de aditif ke w ka mete. Se ki a trè a avwàn, oubyen kafe jan nou konnen w ap fè a, oubyen whatever lòt bagay. Ou mete lèt an poud, kèlkeswa sa w vle mete a, ou gen dwa mete l. Lòt bagay tou ki enpòtan lè w ap fè savon an, ou gen dwa fè yon savon ki pa gen sant. Pa egzanp, mwen gen de kliyan, savon pa yo pa gen sant ditou ladan li, paske yo alèji a sant, yo alèji a ni pafen, ni a lwil esansyèl. Alò, moun sa yo, sur commande, mwen pa mete ankenn sant nan savon pa yo. Pa kont, majorite popilasyon an, yo renmen lè savon yo santi bon. Espesyalman nou menm Ayisyen, nou renmen savon nou santi bon. Ok! Kounya la, lè ke w ap mete sant lan yon savon, ou gen dwa itilize lwil santi bon, fragrance oil, oubyen ou ka itilize lwil esansyèl. An se ki a trè a lwil esansyèl, se pa tout moun ki ka itilize lwil esansyèl. Paske lwil esansyèl se yon remèd ke li ye. Ok? Li gon bagay ke l fè lè l antre anndan kò w. Pa egzanp, lavand, l'huile de lavande, lavender oil, esansyèl. Sa li fè, li fè w kalme, li kalme nè ou. Se sa k fè ke yo toujou ankouraje lè w dòmi ou benyen avèk lavand. Pa vre? Sa se yon egzanp. Pa kont, yon moun ki ansent, yo pa rekòmande pou l sèvi avèk lavender. Ok? Epi tou, gen moun ki alèji avèk lavender. Mwen menm, m gen yon zanmi m ki alèji avèk lavender. Ok? E yon lòt lwil ankò, ou ka sèvi ak rosemary, sage, kèlkeswa sa k lan lide w la la. Tea tree, ok? Se li menm ki bon pou bouton, ok? Peppermint, li bon pou l reveye sans ou, ou konprann? Sa vle di ke kèlkeswa sant w ap chache a, e ou ka menm melanje tou ladan yo. Ou ka fè yon blend, ou melanje plizyè lwil esansyèl ansanm. Alò, li trè enpòtan, lè w ap itilize lwil esansyèl sa yo, jan m di a, se yon remèd li ye. Chak lwil esansyèl gon nivo ou pa ka depase lan yon resèt. Lè nou rive lan etap sa, m ap montre nou, paske genyen de kalkilasyon ki fèt, ki pou montre w, depandaman de resèt la, ki kantite lan chak lwil ke ou ka itilize san krentif. Ok? Ankò yon fwa, fè savon, se yon syans li ye, se pa yon bagay pou pran a la lejè. Ok? Yon bagay pou respekte. E pou respekte l, ou p ap gen pwoblèm ak sa. Ok. Kounye a la, lòt bagay ke w ka itilize, ankò yon fwa, pou w mete sant nan yon savon, se l'huile de parfum. Ok? Vwala. Kounye a la, ou gen tout kalite la, depandaman de sa w vle. On moun gen dwa alèji avèk lavann, pa egzanp, men li ka still itilize yon savon ki gen sant de lavann avèk lait de parfum de lavande. Se son yon parfum konsa yo, yo rele yo fragrance oil, lwil pafime sa yo, ce sont des huiles ki fabrike dans des laboratoires. Se pa la nati ki pwodui yo. Ok? Alò, yon moun ki alèji avèk lwil esansyèl, li ka still jwenn sant lan, lan fragrance oil. Ok? Sa vle di ke ou gen chwa. Nan ka pa m nan, Majeste, mwen bay tou le 3 opsyon yo. Mwen ba ou moun ki pa gen vle sèvi ak sant ditou, unscented, ok, san parfum. Gen savon ki genyen, ki pafime a lwil esansyèl. Konsa tou, mwen gen parfum, nou gen savon ki pafime avèk lwil de parfum. Ok, n ap gade dèyè m nan la. Chak bagay nan plas yo. Ok? Kounye a la lòt bagay tou ki rele ou ka ajoute nan savon, jan m di nou an, ou ka mete koulè si w vle. Ok? Talè a, m di ou ke ou ka fè yon savon ki pa gen sant, menm jan tou ou ka fè yon savon ki pa gen koulè. Ok? Senp, san anyen. Gen moun ki renmen savon yo senp, san okenn koulè. Men gen moun tou ki renmen savon avèk koulè. Si m ap fè yon savon de lavande, pa egzanp, m gen dwa mete koulè de mov, ok? Alò la, ou gen plizyè tip de bagay, sa se koulè, ok? Sa menm sèvi avèk mica, ki pi fasil pou mwen a itilize, e ki yon ti jan pli natirèl tou, ok? Yo rele sa yo mica. Gen tout kalite koulè, se kalite, se kò w ka fè w mal, ok? M jis limite m a sa yo pou m pa go crazy, pakèt koulè, pakèt, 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 pakèt koulè. Se pa nesesè. Konsa tou, ou gen dwa itilize des éléments naturels pou bay savon an koulè, pa egzanp. Ok, san ke ou pa bezwen al itilize sa yo. Men lè w sèvi avèk bagay natirèl yo, koulè yo pa vrèman rete vrèman. Alò, si w bezwen koulè a pou l rete, w ap chache lòt altènativ tankou sa yo. Ok! Alò la, mwen kwè ke m ba nou tout bagay yo la. M pa kwè ke mwen rate anyen. Ok? Alò, rekapitilasyon, jodi a nou pale de engredyan ki rantre nan la fabrikasyon don savon, se ki nou rele yo lwil oubyen beurre, epi hydroxyde de sodium, byen antandi, epi tout aditif yo, pa vre? Nou gen dwa pran avwàn, ou gen dwa pran lèt an poud, ou gen dwa mete sa w vle kòm aditif, e ou gen dwa mete parfum, ou gen dwa mete lwil esansyèl, etsetera, etsetera. Ok fanmi m yo? Alò n ap kanpe la pou jodi a. Nèspa? Next class ke nou pral genyen an, nou prale wè si na rantre un petit peu plus fon nan melanj sa. Ok? N ap fè on savon next time. Next time, m ap vini avèk on resèt pou nou. Ok? On resèt ki byen senp. Ok? Mwen gen enpresyon ke nou ka pa gen mwayen pou nou jwenn lard la. M pa konnen, mantèg la, m pa konnen si yo still vann mantèg toupatou, espesyalman pou nou menm ki Ayiti. Men m konnen Etazini w ap jwenn li. Men m pa konn pou lòt kote. Bon, pou nou ka rann bagay la pli senp, nou pral itilize lwil kokoye, paske tout patou nan makèt, w ap jwenn kokoye. Lwil kokoye, ok? N ap itilize lwil kokoye, n ap itilize yon ti lwil mayi tou, pou nou fè yon resèt. Ou konprann? Epi m ap rantre nan bagay la ansanm avèk nou an beaucoup plus de détails. Ok. Se lè sa bagay la pral bèl. Ok? Alò m te vle pale de bagay yo anvan, tout sa ke n ap bezwen avan pou nou kapab pran yon ide de sa savon an ye avan ke nou rantre danble nan fabrikasyon savon. Ok fanmi m yo, antouka mèsi anpil dèske n t ak mwen jodi a. Mwen swete ke nou va wè ankò nan yon lòt videyo. Si w poko fè sa, abòne, pataje videyo a, like epi si w gen kesyon, kòmante. Mèsi anpil. Bye bye tout moun.